Mezanmi, kòman nou ye? Èske nou anfòm? M espere nou anfòm, m espere nou an sante, se sa nou toujou vle. Menm lè jodi an la, nou akable, menm lè jodi an la, nou delala, mezanmi, m konnen gen anpil moun ki pa gen fòs, gen anpil moun ki pa ka kanpe, paske m resevwa plizyè apèl, m resevwa plizyè moun k ap ekri m nan moman la, mezanmi, yo debousole, ebyen, se konsa li ye, Jovenel Moïse asasine sou pouvwa. E gen prezidan Abinader ki se Luis, ebyen, nòmalman ki se prezidan dominiken an, ebyen, yo pase lòd pou yo fèmen fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan. Sa vle di se lòd y ap mete lakay yo. Yon moun aktyèlman la, si ou te Ayiti, w ap tou ret Ayiti. Si ou te Santo Domingo, w ap tou rete la, paske pa gen pasaj, y ap eseye metrize zòn sa yo, mezanmi. Nou konnen yon bagay pase konsa, prezidan peyi Dayiti li asasine sou pouvwa, nou konnen egzakteman ki gran efè sa ka genyen sou yon lòt peyi vwazen. Ok? Ebyen, aktyèlman la, DCPJ li menm li akonpanye ansanm avèk jij nan zòn Pèleren 5 lan pou yo kapab fè konsta. Ou konnen gen moun ki ap di nan kòmantè a lè sa, kòman fè kò prezidan Jovenel poko ka leve, ebyen nou konnen se yon prezidan li ye, se pa nenpòt ki moun, yo pa ka leve kò a konsa, fòk yo fè konsta ki pou vrèman montre vrèman kote prezidan li menm li tonbe a, fòk bagay sa yo ekri, bagay sa yo pa ka fèt vay ke vay, mezanmi. Pa bò kote Etazini, nou konnen peyi Etazini, yo toujou di konsa ke se zanmi nou yo ye. Alò, se toujou konsa. Enben, jodi an, deklarasyon Joe Biden, li fè konnen nan okazyon asasina prezidan Jovenel Moïse sa e madanm ni, nou konnen madanm nan li menm li pran bal, men yo fè konnen kounye a la eta sante li stab. Ebyen, prezidan Joe Biden fè konnen li swete bon retablisman a premyè dam nan, epi kondoleyans avèk tout nasyon ayisyèn nan, avèk tout moun nèt pou dram sa ki pase an Ayiti a. Epi ankò, mezanmi, jodi an, genyen Jean Rebel Dorcéna ki jwenn arestasyon l maten an, li te ansanm avèk 2 lòt pwòch li ki te nan machin, ebyen yo arete yo jodi 7 jiyè 2021 an Bèladè. Kote moun sa yo yo menm, yo t ap sove pou yo ale an Repiblik Dominikèn. Bon, nou poko konnen egzakteman rezon an. De tout fason, n ap pote l pou ou dè ke nou genyen l. Ebyen, nou konnen gen anpil moun ki pral mande kiyès ki Jean Rebel Dorcéna. Li menm se te yon manm nan komisyon dezameman. Ok, ebyen se nan komisyon sa a li te ye, jodi an, li jwenn arestasyon l ansanm avèk lòt 2 moun. Mezanmi, mesaj yo anpil. Gen anpil moun k ap voye mesaj monte, k ap di konsa ke yo te wè sa. Antouka, nou pa ka ap ri nan yon malè konsa. Gen kèk moun k ap fè move kòmantè, ou pa kapab ri nan yon malè konsa. Ou pa kapab ri nan yon malè konsa, ou gen dwa pa menm nan, ou gen dwa nan opozisyon, men quand il s'agit de vie, se yon lòt bagay. Pa bò kote lakay nou, Premye minis Claude Joseph AI an, mezanmi, premye minis ti bout tan an, ebyen maten an li menm li fè, li bay yon pwen de près. Pwen de près sa, mezanmi, li te vrèman kout pou l te reyini CSPN nan, pou l prezide espesyalman yon konsèy dè minis a lekstraòdinè e yo deklare eta de syèj nan tout peyi an e yo mande pou tout nasyon an rete tèt frèt. Sa vle di jan li pale a, li kapab fè w santi ke gen yon asirans pou Ayisyen yo pa fè tèt yo cho quand il s'agit de yon prezidan ki tonbe, mezanmi, ebyen ou wè tèt ou pa gen sekirite. Èske w wè sa m di w la? Paske prezidan asasine, pèsòn pa touche ankò apa de li menm avèk madanm ni. Ok, ebyen se sa k fè e premye minis AI an li menm li fè konnen pou tout Ayisyen yo rete safe. Epi li fè konnen ke prezidan li menm li p ap mouri san l pa jwenn jistis li. De tout fason, mezanmi, nou konnen kòman peyi Dayiti ye, chak moun ki mouri, y ap mande jistis jiskaske li jou, yo pa janm jwenn. Ebyen, premye minis lan fè konnen prezidan Jovenel Moïse p ap mouri san l pa jwenn jistis. Nan menm ayè pou louvri maten an, Yon kòmanndo debake nan rezidans prezidan repiblik la. Yo tire epi yo touye prezidan repiblik la. Yo blese madanm li ki koulye a ap pran swen ke ka nesesite. Premye eleman enfòmasyon nou genyen ta fè nou konnen ke se yon gwoup moun ki t ap pale anglè ak espanyòl, yo te genyen gwo zam fann fwa nan men yo, ki touye prezidan repiblik la. Antanke chèf gouvènman ki toujou an fonksyon, mwen reyini maten an yon CSPN espesyal nan strik aplikasyon atik 149 konstitisyon an. Mwen fèk sot prezide yon konsèy minis alekstraòdinè, kote nou deside deklare etadsyèj sou tout peyi. Mwen pataje lapenn madan prezidan an ki te twouve l ansanm ak li nan sware sa a. Mwen pataje lapenn pitit prezidan an, ki se te yon priyorite pou mwen depi maten pou yo te an lye si. M ap mande popilasyon an pou gade kalm li. Mwen fè apèl ak entèlijans pèp ayisyen an nan moman difisil sa a. Frè m ak sè m yo, nou konnen ki batay prezidan an t ap mennen. Nou konnen prezidan Jovenel Moïse se te yon nonm ki gen anpil kouraj. Tout moun, tout sektè nan peyi a dwe fè yon sèl pou kondane sa ki rive a. Pèp ayisyen, gade kalm nou, paske sitiyasyon an li sou kontwòl. Konsèy minis lan, nou reyini, jan n sot di l talè, nan strik aplikasyon atik 149 la, pou n asire kontinwite Leta. Prezidan Jovenel Moïse p ap mouri san l pa jwenn jistis. Yo ka touye l, yo ka touye prezidan Jovenel Moïse, men yo p ap ka touye lide l. Sosyete nou swete a, peyi nou vle konstwi a, se nan respè prensip ak jwèt demokrasi a pou nou rive jwenn li. Se pa nan asasine yon moun ki genyen yon ideyoloji diferan ak ou. Mwen mande tout fòs viv nasyon an akonpanye nou nan batay la. Tout fòs viv nasyon an akonpanye nou nan kontinwite Leta a. Paske se demokrasi a, se repiblik la ki pou genyen. Fòs fè nwa yo, y ap pèdi kanmenm. Kou a fè peyi a mal. Kou a fè nasyon an mal. E kou sa a, lanmò sa a, li p ap rete san l pa pini. Ankò yon lòt fwa, senpati m ak fanmi, zanmi, alye Prezidan Jovenel Moïse. M ap remèsye CSPN nan ke m prezide jodi a, a lekstraòdinè, tout minis yo ki sou pye yo, sou de pye yo depi maten. Paske sa k pase a, fò nou konprann li, otè, asasen Prezidan Jovenel Moïse yo, y ap peye sa yo fè a devan lajistis. Gade kalm nou, sekirite peyi a sou kontwòl, fòs viv nasyon an, an nou chache amoni, ann avanse ansanm pou peyi a pa sonbre dan le kawo. Mèsi tout moun. Epi mezanmi nou konnen e toujou gen mesaj, fòk nou ka toujou di l, gen moun ki toujou ap pwofetize ke prezidan li menm li pral mouri, nou pa konnen. Antouka gen tan dot lòt moun ankò ki te pote mesaj. Ann tande. Ap tremen. Alò nou pa ka kenbe Jovenel Moïse nan lari a nou tire kaka. Nou pa ka tire Jovenel nan lari a patnè. Nou pa ka tire Jovenel. Enben men m London vin chache m London men. M London. Mwen menm patnè, mwen menm patnè m ka bay 100 000 dola ameriken pou yo tire Jovenel patnè. 100 000 dola ameriken ke nenpòt gang ki ka tire Jovenel, tire Jovenel men. Kaka yo pa p vin fè anyen pou li patnè. Nou tire Jovenel, nou tire sekirite k avè l epi lapè men. Ou konprann sa m vle di w lan? So menm chita London la, fè Jovenel track telefòn mwen, di l track telefòn m ap pale a pou l vin pran m la. Gyèt manman Jovenel men. Yo bagay sa nève m men. Pale yo, yo pa tande. Gyèt manman yo. Men, y ap mouri youn pa youn. M pa ka viv lan yon peyi, m pa ka egziste lan yon mond epi pou m kite peyi pa m nan konsa men. Non. M ap tiye tout. Depi yo pa fè respè yo, m ap tiye tout. Kounye a e Michel Martelly. Michel Martelly, tout ap mouri. Tout ap mouri. Sa m pa ka rive sou yo, m ap fè lòt moun rive sou yo. Yon peyi pa gen sekirite, pa gen anyen ladan l. Ou konprann sa m vle di w lan? Pa gen anyen ladan l. E sèl nèg sa yo ki panse ka rive sou moun. Non, chè. Pa gen kaka konsa. Pa gen kaka konsa. Tout kote peyi ap fonksyone. Sa k pou pa fonksyone e yo k mete tèt yo ki fè yo pa fonksyone. Men nan moman la, tout peyi ap fonksyone, patnè. Tout peyi ap fonksyone, patnè. So, mwen menm m te pale ansanm avè nou, m te di nou ke Jovenel p ap fin fè ane a. M te gentan pale avè nou, m di nou Jovenel p ap fin fè ane a. E mwen menm, m pa konn frape pye m atè pou granmesi. Ou konprann sa m di w lan? M pa konn frape pye m atè pou granmesi. M te gentan fè nou konnen Jovenel p ap fin fè ane a. Ou konprann sa m di w lan? Paske mwen menm patnè, m depanse Ayiti menn, m gaspiye anpil kòb Ayiti menn. Jovenel fè m fè anpil defisi Ayiti. Michel Martelly fè m fè anpil defisi Ayiti. E pou jiskaprezan la, nèg yo ap fè m fè defisi. So sa vle di la, nou rete Michel Martelly. Michel Martelly, kote w ye a, ret la. Pase patnè, w ap mouri. W ap mouri. E Olivier Martelly, w ap mouri. Sophia Martine, w ap mouri. Rezon k fè n ap mouri paske kòb peyi a lan men nou. Kòb peyi a lan men nou. N ap mouri. Menm jan nou depanse 40 000 dola, 40 000, 40 000 dola, nou depanse 40 konbyen mil dola pou nou retire bandi lan anndan Pèleren. Enben se menm jan tou, gen ti nèg ki gen kòb tou k ap depanse kòb pou retire lavi nou. Gyèt manman nou. Konsa e sa nou pa ka konprann nan. M ap fè nou konprann li jounen jodi an pou nou respekte sa k rele Ayisyen. Respekte Ayisyen. Jounen jodi a la a, depi se nèg ki konn fè Ayiti mal, m ap atake nou tout. M ap atake nou tout grenn pa grenn. E nou tout ap mouri grenn pa grenn. M ap make sure m fè nou youn al nan antèman lòt. M ap make sure m fè nou youn al nan antèman lòt. M ap fè nou youn al nan antèman lòt. Pou jiskaske pa gen youn nan nou k rete ankò. Kolangyèt manman nou. Pase lan moman la, lan moman la, m di nou sa. M depanse anpil kòb Ayiti. M graspiye anpil kòb Ayiti. E pou jiskaprezan la, m ap graspiye kòb Ayiti. E m p ap janm sispann graspiye kòb Ayiti. Toutotan Ayiti pako gen rezilta m bezwen an. Mwen menm toutotan m poko wè moun ka dòmi nan lari Pòtoprens san pa gon epeng pike yo, pa gon prezidan k ap ret nan peyi a. Pa gon senatè k ap ret nan peyi a. Ou wè aktyèlman la, m pral kòmanse met kòb lan lari, depi se senatè, depite, majistra, pou yo kòmanse tire yo. M pral kòmanse met kòb lan lari, depi yo gen senatè, depite, majistra, pou yo kòmanse tire nèg sa yo. Ou konprann sa m di w lan paske m pral vle gon yon Ayiti kote ke pa gen ansyen nèg sa yo ladan l. M bezwen yon Ayiti kote ke pa gen ansyen depite sa yo, pa gen ansyen majistra sa yo, pa gen ansyen prezidan sa yo. Tout ansyen prezidan sa yo, m pral make sure tout mouri. M pral make sure tout mouri pou peyi an ka kal. Paske imedyatman nèg sa yo ap viv, peyi a pap janm rive kote nou vle l rive a. Imedyatman Michel Martelly ap viv, Peyi a p ap rive kote nou vle l rive a. Imedyatman, Aristide ap viv toujou, peyi a p ap rive kote nou vle l rive a. Ou konprann sa m vle di w lan? Mwen menm, m vle yon lòt Ayiti, yon lòt jenerasyon pou ki kòmande peyi sa a, pou peyi sa a pa tonbe kote l ye a la a. Mwen menm, e mwen menm ki di sa. Ou konprann sa m vle di w lan? Menm jan nou panse nou se milat. Mwen menm m konnen depi lè m te lekòl isi, depi lè m te lekòl Ayiti, dayè m pa t janm chita bò yon ban ki te gen yon milat. M pa t janm chita lan yon ban kote ke te gen milat lan ban an. Pa t gen milat lan ban an. Ou menm ki al lekòl Ayiti, ou pa ka di m ou lekòl la la, padon, lekòl la la, ou gen yon milat ki chita bò kote w. Ou pa gen yon milat ki chita bò kote w. La a, se la a m ap di w, ou konprann sa m vle di w lan? Kounye la, met grenn lan bouda nou, imedyatman nou konnen yon phtk, al boule lakay li. Imedyatman nou konnen yon phtk, rive sou li, bat li, rache l. Ou konprann sa m vle di w lan? Se konsa nou pral kanpe la. Pase mwen menm, kòb mwen gentan ap depanse, ou konprann sa m vle di w lan? M pral kòmanse atake. Ban m pale avè w. Gen nèg ki pran pòz yo la, yo pa nan manje lajan Petro Caribe, yo pa nan twòp la, ou konprann sa m vle di w lan? Nou pa nan fè Ayiti mal. Imedyatman m konnen ke on moun, imedyatman m konnen ke on moun ou fè konstitisyon ayisyèn nan mal, w ap peye l. M depanse kòb mwen, vire tounen m ap voye dola 50 pou ki plen vant Michel Martelly, lè m voye bagay yo ladwàn ankò, lè m voye afè m ladwàn ankò, nèg yo pran lajan ankò. M voye la bagay mwen ladwàn, nèg yo pran lajan ankò. M kwak m ba yo dola 50 yo a, lè m a voye bagay mwen ladwàn, yo pran on pakèt kòb lan men m. Pou voye on ti doum Ayiti la, li koute 160 dola. 160 dola pou voye on ti doum Ayiti. Pou voye on ti doum Jamaica, li koute 40 dola. Pou voye on ti doum Sendomeng la, li koute 35 dola. E w achte doum nan 30 dola. Pou yo pote l Ayiti pou ou, yo pran 160 dola lan men w pou yo pote l Ayiti pou ou. Ou wè kijan nèg yo ap vòlò w? So sa vle di la mwen menm, m sispann voye bagay Ayiti mwen menm pou m ka voye kòb mwen lan bounda nèg sa yo. Pou m ka voye kòb mwen lan bounda nèg sa yo. E m fèk kare ap bay kòb pou asasinen nèg sa yo. Imedyatman ou konnen yon nèg phtk bò lakay ou, se tou pran l. Se tou pran l, se tou pran l. Se pa sa pita l pral yon danje pou ou. Li pral yon danje pou ou. E m ap di sa avèk Michel Martelly, avèk Sofia. E sa, la, e pa kòmsi m konn tande n ap di, kòman rele, se pa madan. Se pa madan patnè a ki te parèt la, ki te vini, ki te vin sou pouvwa la, ki marye sou pouvwa avèk 3 milyon, 3 milyon de dola a. On madan prezidan ayisyen. On peyi ki te so pòv, on peyi yo ap di so pòv, madan prezidan marye avèk 3 milyon de dola US. 3 milyon de dola US. Misye marye l ka lekòl nan peyi a. So, m ap di sa avèk Michel Martelly. Yo! Imedyatman Michel Martelly ou ta vle fin fè rès ane sa a, Michel Martelly, e Zomele k ap di sa. Zomele is a gangster for life, man. M tande w ap di w se gangster legal, ou se vòlè legal. Yo, jou a rive frè. Jou a rive, aktyèlman la m rete kwè ke lajan w kòmanse ap diminye, paske se lan se lan mawon w ye. Lè w lan mawon, tout sa w ap achte chè. Lè w lan mawon, tout sa w ap achte chè. Menm yon boutèy dlo w ap achte l chè. Sa k fè sa paske w lan mawon. Ou konprann sa m vle di w lan? So sa vle di m rete kwè ke kòb ki lan men ni ou menm, ni Olivier, ni Lamòt, dezyèm moun m pral fè atake lan peyi a la a, se Lamòt. Lamòt, Michel Martelly, Sofia. So sa vle di la patnè, moun sa yo pa sipoze ap viv lan peyi a. Imedyatman moun sa yo ap viv lan peyi a, ou gen Sofia, ou gen Michel Martelly, ou gen Lamòt, ou gen kòman rele ti tonton an ki pran pòz li se opozan, se opozan an. Nèg sa depi sou do Aristide m wè l la. So sa vle di la Louis Latortue. So sa vle di la nou gen nou gon pakèt nèg nou pral tiye. Nou gon pakèt nèg nou pral tiye pou jouskaske nou ranje peyi sa kote nou vle ranje l la. Ou konprann sa m di w lan? So mwen menm m di nou sa deja. Ou menm k ap travay kay Jovenel Moïse, ou menm k ap travay kay Michel Martelly, pase Jovenel Moïse m gentan fini a sa deja li menm. Ou konprann sa m di w lan? M gentan fini a sa. Pase m te gentan di nou Jovenel Moïse pa yon mèt. Menm jan Jovenel Moïse pa t yon mèt sou pouvwa a, Michel Martelly pa yon mèt pou jiskaprezan m ap pale ansanm avè w la la. So, sa vle di la, mwen menm m toujou di nou sa. So, m depanse anpil kòb Ayiti, kouzen. M depanse anpil kòb Ayiti e m fèk kare ap depanse kòb Ayiti lan bouda nèg sa yo. So, sa vle di la, depi se nèg ki konnen ki fè konstitisyon ayisyèn nan mal, yo tout pral mouri. Yo tout pral mouri paske mwen menm, m prefere mache pye atè, do touni, pou m ka fè revanj avèk nèg sa yo. Ou konprann sa m di w nan? E m ap fè revanj fò ansanm avè yo. M ap make sure m fè yo youn al nan antèman lòt. M ap make sure m fè nou youn al nan antèman lòt. Paske, dènyèman la, m te gentan di Jovenel, li p ap ret sou pouvwa a e l p ap ka ret sou pouvwa a. So sa vle di la, li se yon ti piti ki pale kaka a djòl anpil, Mwen menm, mwen vle aktivite m ap fonksyone. Pou jiskaprezan la, m gen konbyen bagay ki bloke ladwàn, m pa ka pran yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske, m pa vle pran yo, paske fòs kòb yo mande m pou m pran bagay yo ladwàn nan, m tou fè nèg yo kado l, paske, hey, li pa fè sans pou mwen. Li pa fè sans pou mwen. So sa vle di la, nèg yo te kenbe yon peyi an otaj pou yo kab achte bal, pou yo kab achte zam, pou se yo menm k ap sikile lan machin blende, pou se bò lakay yo ki gen mi ki moute men wotè kote w pa ka wè sa k ap fèt anndan, sa k p ap fèt. Nèg yo ap pran kòb peyi a, y ap sere l, se lè gen siklòn, se lè gen katastwòf pou y ap met ti manje nan ti sak. Lè Tchana voye diri ba yo, yo pa bay pèp la l, yo sere l pou lè gen katastòf, pou y ap mete nan ti bèg, nan ti chachè, mete ti gode lwil nan ti bokal pou yo pote ban nou. Antanke bann visye, antanke ti chyen, antanke moun ki pa gen fanmi. So se sa nèg sa yo fè. Lè w ap gad Michel Martelly, si w al kay Michel Martelly, w ap wè Michel Martelly gen yon depo lakay li. Michel Martelly gen yon depo lakay li. Ki gen kay Michel Martelly an m ap di w sa kounya la. Depo ki gen kay Michel Martelly a se yon depo ou wè mache ti Tony an, mache ti Tony an twò piti devan depo ki gen mi kay Michel Martelly a avèk bagay pèp ayisyen. Avè bagay pèp ayisyen. M pwomès ou, al kay Michel Martelly kounya, w ap wè kay Michel Martelly gen yon depo ladann ki plen diri, ki plen pwa, ki plen lwil, ki plen bourèt, ki plen yon pakèt bagay yo bay pèp la. Misye pa rive bay pèp yo l, sa k fè sa, y ap tann lè gen ti katastwòf, lè gen peyi a gen gwo ti pwoblèm ladann pou yo parèt pou yo met ti bagay nan ti chachè, nan ti kiyè, nan ti bokal, pou yo ka pote ban nou, antanke nou se ti chen, nou se moun k ap ki dan le bezwen. Nou se moun y ap fè favè, nou se moun kòmsi ki pa gen ankenn avni. Enben, men sa Michel Martelly fè a peyi a. Men sa Michel Martelly fè avèk byen yo ba l pou l ban nou. Men sa Jovenel Moïse t ap fè avèk byen yo ba l pou l ban nou. Men on lajan Petro Caribe ki disponib pou ki ranje yon konstitisyon, ranje yon peyi. Nèg yo pran l, yo gaspiye l ansanm avèk Clinton. Ou konprann sa m di w lan? Nèg yo pran l, yo gaspiye l ansanm avèk Clinton, yo banboche ansanm adan madan Clinton, yo fè eleksyon pou madan Clinton avè l, and then apre sa patnè, ou wè tout pitit peyi ap vire do yo bay Sendomeng. Sendomeng voup, Sendomeng voup. Se kòmsi Sendomeng li menm li pa t nan lajan Petro Caribe a tou. Ou ta wè Sendomeng fè yon vilaj, Sendomeng fè yon vilaj kote ke Li ankadre pèp li, li bay pèp li kay kote pou yo rete. Enben lajan sa a te lan men Michel Martelly tou, se youn lan rezon ke yo fè yo fè Clinton arive asasinen Preval, ou konprann sa m vle di w lan? E si Preval te la, bagay sa a pa t ap rive jis kote li a non. Si Preval te la, bagay sa a pa t ap rive jis kote li a non, pase Preval t ap gentan met on fren ladan l. Men pwoblèm ki te vin pase, nèg yo te gentan elimine Preval, Ou wè Jovenel Moïse la la a, yo nèg yo elimine Preval pou pa gen sa k rele e kòman sa k rele pou pa gen sa k rele temwen an, pou pa gen sa k rele temwen an, nèg yo elimine Preval epi pou yo te ka ba w kaka yo bay pou e Michel Martelly a. Ou konprann sa m vle di w lan? E dènye bagay Michel Martelly fè, Michel Martelly te gen mwayen ak opòtinite pou l te fè on bon eleksyon. Michel Martelly te gen mwayen avèk opòtinite pou l te fè on bon eleksyon. Li ale l pa fè l. Li remèt drapo a tèt anba. Li remèt drapo a, al gade pou nou wè. Lè l t ap remèt drapo a avèk Privè, li remèt li tèt anba, sa vle di pou pwoblèm yo pa tounen lan bounda l. Enben gason, ban m pale avè w. Ou wè lè w t ap remèt Privè drapo a tèt anba a, mwen menm m te gentan wè ou remèt Privè drapo a tèt anba. Sa m te gentan fè nan bounda w, m te gentan limen balèn nan bounda w pou Jovenel pa ta rive fè sa l t ap fè a. Gyèt manman w! Ou konprann sa m vle di w lan? So sa vle di la, e tande m tande gen moun ki itilize maji, gen moun ki itilize maji pou yo fè moun mal, moun k ap fè byen avèk pwòp tèt pa yo, yo itilize maji sa, yo fè moun nan mal. Moun pa itilize maji pou fè moun mal. Ou itilize maji pou fè yon byen. Ou konprann sa m vle di w lan? Pa itilize maji pou nou fè mal. Itilize maji pou fè byen. Menm jan w itilize maji a pou al tiye yon pwòp frè w, yon pwòp sè w, ou ka itilize yon maji epi ou milyonè wi. Ou ka fè maji ou milyonè wi. Ou ka fè yon maji epi w vin prezidan wi. Ou ka fè yon maji epi aprè sa ou wè se tout moun se dèyè w y ap mache wi. So sa vle di la, Pou ki rezon ou oblije ap fè maji pou tiye yon lòt moun? Ou konprann sa m di w lan? Li pa fè sans. Lèzetazini fè maji. Lè w al nan Walmart, Walmart gen gwo maji ladan l wi. Lè w al nan Publix, Publix gen gwo maji ladan l wi. Lè w al nan McDonald's, w al nan Burger King, w al nan bagay sa, yo gen maji ladan yo wi. Yo gen maji blan. Yo gen maji blan. Men èske ou wè yo tiye yon moun? Yo pa tiye moun. Yo fè maji an pou moun ki p ap antre nan bagay yo. Pou yo pa anmède lòt moun. Men nou menm lè nou fè maji an se paske se nou wè m ap moute, nou wè m ap gon pakèt like, nou wè m ap gon pakèt moun k ap renmen m, sa w tande a nou gentan ap fè maji pou nou detwi m. Non! Nou sipoze fè maji pou moun ka fè plis moun ka ede nou. Tankou la, dènyèman m te fè live mwen m di nou Jovenel p ap rete nan peyi a. M konnen Jovenel pa t ap rete nan peyi a. Ban m pale avè w. Mwen menm, Hey! Nou ka wè m, nou gen dwa nou gen dwa wè m, nou pa ret sou mwen, nou wè m, nou gen dwa pa konnen m. Yo! M se yon grenn sal, man. M se yon grenn sal. So sa vle di la, wè ti Ayiti sa n ap gade a la, m ka leve l met sou tèt mwen, pote l sou do m, m al avè l. Ou konprann sa m vle di w lan? So, e sa k fè, gen nan nou lè n ap pale, m pa okipe nou, M pa okipe nou, men m gentan konnen ki moun mwen ye e kisa m ka fè, kijan m ka rive sou ou, a kilè m ka rive sou ou, e ki moun m ap fè rive sou ou. E si m pa ta ka rive sou ou, menm moun w ap pran pòz ki se bon zanmi w lan, m ap fè l rive sou ou, ou p ap konnen. Ou pa konprann sa m vle di w lan. M ap fè l rive sou ou, ou p ap konnen. So se la a, se la a, m te gentan pale Jovenel. E si l te vle l te kontakte m, sa pa t ap rive l. So, imedyatman misye te rele Michel Martelly, nèg yo te fè yon konferans de pwès de lajan yo gaspiye a avèk Jovenel Moïse, Jovenel Moïse, Martine Moïse, e Sophia Martelly, Martelly, Olivier Martelly, bon fanmi sa menm son fanmi ki pral pèdi talè konsa, talè konsa yo tout pral gen dlo nan zye, menm yon vès mizik yo pap ka ekri. So, Michel Martelly, moun sa yo pral gen dlo nan zye, yo pral gen dlo nan zye, yo pral pèdi valè, yo pral pèdi enpòtans, yo pral pèdi vizibilite, yo pral, moun sa yo pral vin pòv, yo pral vin pòv, yo pral vin, moun sa yo, yo pral kòmanse pèdi kay yo genyen, yo pral kòmanse kòmsi pa ka viv sou tè a, jiskaske yo rive anba tè a. Mwen menm m di sa, Michel Martelly, veye zo w, veye lòt la, ou pap fin fè rès ane a zozo, ou pap fin fè rès ane a, ban m pale ansanm avè w, ou pap fin fè rès ane a, he, ti tan nou te ba w la nou te gentan ba ou l frè. Nou te gentan ba ou l. E lè nou vin remake, ou pa fè anyen ansanm avè l, ou pa fè anyen ansanm avè l, se youn nan rezon k fè jounen jodi a m ka ap atake w. E m ap atake w, m ap atake w jiskaske souf ou anba tè. Michel Martelly, Sophia, Olivier Martelly, Lamothe, ou wè fanmi madivin masisi sa yo, m ap atake yo. M ap atake yo, e jouskaske nèg sa yo rive anba tè m ap atake nou. Nou pa yon mèd nan peyi a. Nou pa yon mèd nan peyi a. Dayè, Michel Martelly panse se milat li ye, Michel Martelly pa milat. Sophia pa milat. Timoun sa yo pa milat. Yo met nan tèt yo, yo panse se milat yo ye. Michel Martelly pa milat. Sophia pa milat. Ou pa konprann sa m vle di nou an. So nou menm lè n ap gade moun sa yo, nou panse se milat yo ye lan may nou. Michel Martelly pa milat, man. Ou pa konprann sa m vle di w lan. Michel Martelly pa milat. Michel Martelly pa gon blood, pa gon kras san milat. Sophia pa gon kras san milat. So nou menm nou panse moun sa yo se milat yo ye. Yo pa milat. Dayè Ayiti pa gen milat ladann ankò. Ou menm ki t al lekòl Ayiti, di m konbyen fwa ou t al lekòl Ayiti, ou te chita lan yon ban ki te gen yon milat, ki te gen 2 milat ladann. Di m si w pa fè karyè lekòl ou, si w pa fè tout karyè lekòl ou, tout karyè etid ou, ou pa chita devan yon milat. Ou pa chita devan yon milat. Kounye la, kòman nou panse ke nou pa pral panse n ap lage peyi lan men milat pandansetan ke pa gen milat lan yon peyi? Lè nou pran Boulos, ou wè Boulos? M ap atake l tou. Misye ap mouri. M ap atake Boulos. So sa vle di la, m gon preparasyon m pral fè nan peyi sa a, m gon preparasyon m pral fè nan peyi sa a pou m mete l chita pou nouvèl jenerasyon k ap vin la a, pou yo ka jwenn on souf, pou yo ka jwenn on ti libète avèk may yo, avèk konesans yo, avèk lespri yo. Pase m pral atake nèg sa yo, m pral atake Boulos, m pral atake, depi se nèg ki gen lajan peyi a lan men l, m pral atake yo tout. M pral atake yo tout. Lè w ap byen gade, kote Boulos jwenn kòb vrèman vre pou yo boule makèt Boulos, apre yon semèn makèt la tounen bak sou makèt la, makèt la tounen bak apre yon semèn. So sa vle di ke si nèg yo pa t ap vòlè, si nèg yo pa t ap vòlè pou yo gen kòb sere, valè makèt ki gaspiye Ayiti, ki kraze Ayiti, yo konstwi l yon semèn, yo konstwi l yon mwa, yo pa konstwi l yon mwa. Ou pa konprann sa m di w la? Men pa Boulos la te konstwi l yon mwa, sa k fè sa? Li gen kòb leta, leta ki kenbe nan men l. Apre sa, ki moun m pral atake nan peyi ankò? Misye sipoze gentan mouri. E depi sou Aristide, misye te sipoze gentan mouri. Men pwoblèm ki pase, blan yo te antre vin pran Aristide. Nou wè Toto, Toto, che Toto, misye ap mouri. Mwen menm m pral voye atake Toto. M pral voye atake Toto. Toto pral mouri, nou Toto ap mouri. Se swa m kòmanse fè boule tout bank bòlèt Toto yo, imedyatman m kòmanse boule tout bank bòlèt Toto yo, m ap jwenn Toto. Ou mèt kwè m si w vle. Kan m kòmanse boule tout bank bòlèt Toto yo, m ap jwenn Toto. Ou pa konprann sa m di w nan. Mwen menm mwen poko rive sou Toto, e paske m poko vle rive sou Toto. Toto fèb. Toto fèb amò. Toto wè chita nan mòn kota li a montay la la a, li fèb amò. Misye fèb amò. Men, sa l panse, li panse li gen kòb bòlèt nan men l, li panse l ka fè Ayiti mal poutèt l ap pran kòb nan men nou. Toto ap pran kòb nan men nou pandan n ap jwe bòlèt pou li, l ap pran kòb nan men nou epi l ap pran kòb sa ankò li fè nou mal avè l. N ap jwe bòlèt nan men Toto, li pran kòb sa nan men nou epi l ap achte zam pou l fè nou mal avè l. So, nou wè yon rezon kote nou pa sipoze jwe bòlèt nan men Toto, paske Toto ap vann, ap vann nou bòlèt, l ap pran kòb bòlèt sa yo, l ap achte zam a bal bay bandi vin sabliden nou avè bal. So, mwen menm m pral kòmanse atake Toto. M pral jwenn Toto trè rapid, trè byen. Se depi sou Aristide, Toto, Aristide t ap try pou l atake Toto, men Aristide pa t ka rive jwenn Toto. Mesye, èske ou ka, èske ou ka believe mesye, nan tout peyi, nan tout peyi m pase, pou jwe yon ti bòlèt se leta k vann nou l. Nan tout peyi m pase, menm la Sendomeng w al achte bòlèt se leta k vann nou l. Se leta k vann nou bòlèt. Kounye la pou Toto gen yon byen leta nan men l, Toto gen yon byen leta nan men l, li kenbe l, l ap fè nou mal avè l. E bòlèt pa sipoze pou Toto, bòlèt sipoze pou leta. Enben, ban m pale avè w, lè Michel Martelly te di w li ta bezwen fè lekòl gratis lan, yo, li te ka fè l vre wi, men li pa gen ase de mwayen, li pa gen ase de enèji pou li fè lekòl gratis nan peyi a. E nou gen ase de mwayen pou nou ta fè lekòl gratis nan peyi a. M pral pale ansanm avè w. Lè w pran bòlèt la, bòlèt nasyonal, lè w pran bòlèt nasyonal ki lan men Toto, chak jou leve lan 4 kwen peyi a moun ap jwe bòlèt, ha, ban m pale avè w, Leta pèdi kòb gason. Leta pèdi kòb. Sa a s on bagay pou Leta a ta kòmanse desitire lan peyi an, si nèg yo ap travay pou yo travay nèt. Retire bòlèt la nan men Toto, fè bòlèt la vin pou leta, leta ap jwenn mwayen ak pòtinite pou l met lekòl ekòl lekòl gratis nan peyi a, e leta ap jwenn mwayen ak opòtinite pou l ba elèv sa yo manje chak maten yo vin lekòl la. Ou pa konprann sa m vle di w lan. Men, si lajan al chita nan men yon gwoup nèg ki pa kòmsi ki p ap itil peyi, ki p ap itil pèp, kòman nou panse pèp sa pral gon devlopman lakay li? Pandansetan kòb ki pou devlope pèp lan, li chita lan men yon sèl moun. So, jounen jodi an, bòlèt nasyonal pa sipoze pou Toto. Bòlèt nasyonal sipoze pou Leta Dayiti. Nou menm nou bezwen zam pou nou fè, nou bezwen kòb pou nou fè komisayi yo. Nou bezwen kòb pou nou ranje enstitisyon leta yo. Nou bezwen kòb pou nou peye e travayè leta yo. Nou bezwen kòb pou nou fè yon pakèt bagay. Men poukisa jounen jodi an, nou gen yon bòlèt ki ka ban nou yon bilyon dèzane, nou kite l nan men yon sèl nèg? Nou pa janm fè yon ti limyè sou sa. Epi nou chita n ap defann dola 50. Ou chita w ap defann dola 50, pandansetan ou gen yon bilyon ki chita lan peyi w lan men yon sèl nèg, ki se Toto. Mwen menm m pral kòmanse atake Toto. Toto, kote w ye a patnè kache la, rete la. E m pral fè w sot nan tou an, kòm kòmanse ap boule ti bank bòlèt ou yo, m ap fè w sot nan tou kote w ye a. Ou pa konprann sa m di w lan? Kan lafimen ap moute, w ap sot nan tou kote w ye a, Toto. Kan lafimen ap moute, w ap sot nan tou kote w ye a, Toto. Ou mèt kwè m si w vle. Dayè nou pa gen prezidan lan peyi a ankò, nou pa gen prezidan lan peyi a ankò, kounye a se lè li tan pou nou file manchèt nou pou nou atake nèg sa yo. File manchèt nou kòmanse atake nèg sa yo. Paske yo pa itil anyen, yo pa itil anyen. File manchèt nou kòmanse atake nèg sa yo. Imedyatman ou konnen yon nèg ki se phtk bò lakay ou kòmanse atake l. Kòmanse atake l paske li pa t janm itil ou anmèd, li pa t janm fè yon mèd pou ou, e pou jiskaprezan la li pa fè yon mèd pou ou. Ou konprann sa m di w lan? So, m di sa a an grand vwa ankò. Jounen jodi an, twonpèt la sone. Twonpèt la sone, ti mesye nou fè twòp atò, nou fè twòp nan listwa. Jounen jodi a nou tout gen liv. Nou tout gen liv tèlman nou fè nan listwa. Nou tout gen liv. Michel Martelly gen liv. Prezidan Jovenel gen liv. Sophia Martine gen liv. Nou tout gen liv. Tèlman nou fè istwa. Nou gen liv. Nou gen liv. Michel Martelly gen liv. Ou pa konprann sa m di w nan. Yo tout gen liv. Yo tout gen liv. So sa vle di la nèg yo tèlman fè yon istwa. Yon istwa ki bèl, yon istwa ki reprezante, yo fè liv. Yo fè liv sou nou. Nèg sa yo fè liv sou nou. Jovenel ekri liv sou ou. Michel Martelly ekri liv sou ou. So sa vle di si tout gouvènman sa yo fin pase epi yap ekri istwa sou nou mesye, nou pap rete yon mèd ankò, nou pap gen yon mèd nan lavi nou ankò. Pase al sou Amazon wap wè tout nèg yo gen liv. Tout nèg yo gen liv. Pandan se tan yo pa ka li yo gen liv. So si w fè yon liv, pandan peyi sa an detrès la, kiyès ki pral li l? Ou pa wè nèg yo se lan kaka yap pase nou mesye. Nèg yo se lan kaka yap pase nou. Michel Martelly fè liv. Jovenel Moïse gen liv. Nèg yo fè liv lan istwa yo mesye. Nèg yo fè istwa sou nou epi yo met liv yo deyò. Yo met liv yo deyò. So sa vle di mesye yo pa pran nou pou mèd. E m di sa ankò mesye, Jovenel Moïse. M dakò, jounen jodi an wap bay vag. E imedyatman w bay vag, m konplike ladann, otomatikman m konplike ladann, ou konprann sa m di w lan. E, e, Jo, Michel Martelly, m ap vin sou ou. M ap vin sou ou. Ou konn sa k fè m pa gentan atake Michel Martelly deja? E sa k fè li, e paske l pa gen anyen lan peyi a wi menn. Misye pa gen anyen lan peyi a kòmsi pou ta met men sou li. Tankou nèg sa yo, yo gen nanm patnè, yo gen nanm, yo gen nanm. Misye pa gen anyen lan peyi a kòmsi pou m ta met men sou li, pou m ta fè lafimen ap moute ladann. Ou pa konprann sa m vle di w lan. Misye pa gen anyen lan peyi a pou m te ka fè lafimen ap moute ladann. Michel Martelly pa gen anyen lan peyi a. Men, bon, ou wè Toto ki plen bank bòlèt la, Michel Martelly pa menm gen yon bank bòlèt lan peyi a. M pa bezwen di w, kounye la, yon nèg ki pa gen anyen lan yon tè, èske ou ka fè nèg sa mal? Ou pa ka fè l mal non menn. Paske l pa gen anyen lan tè a. Se pran l vin pran lan tè a, l pa gen. Epi mezanmi nou konnen e toujou gen mesaj, mardi ki te 6 jiyè an, sè Huguens e alò nan pati legliz la fòk nou ka toujou di l gen moun ki toujou ap pwofetize ke prezidan li menm li pral mouri, nou pa konnen. Antouka gen tan dot lòt moun ankò ki te pote mesaj. Ann tande sè Huguens ki t ap bay deklarasyon pa l la ki t ap di konsa ke solèy la pral kouvri. Antouka. Latè! Latè! Les habitants de la terre, repentez-vous. Repentez-vous. Alléluia! Repentez-vous. Gon gwo nyaj nwa. Li anvi bouche solèy la. Alouya! Li anvi bouche solèy la. Li anvi bouche solèy la. M wè gon gwo nyaj nwa k ap menase solèy la. Solèy senbolize lavi. Amèn! M wè gon nyaj nwa ki ap menase solèy la. Solèy senbolize lavi. Si m di w gon nyaj nwa k ap menase solèy la, m mande w pou w gen entèlijans pou w konprann kisa sa vle di. La fin de toute chose est proche. La fin de toute chose proche. La fin. Alléluia! Ainsi parle l'Éternel des armées. Gen anpil homme de Dieu, femme de Dieu k ap mouri bonè paske lèzòm twò enkredil. Alléluia! Gen anpil femme de Dieu, homme de Dieu ki prale bonè. Yo p ap rete. Prese tande sa w ap tande aswè a. Yo p ap rete lontan avè w paske nou enkredil. Nou se yon pèp kou rèd. Seyè a di l ap pran moun pa l yo. L ap retire yo. Prese tande sa w ap tande a, prese pran sa w ap pran. Gen yon nyaj nwa k ap menase solèy la. Ey! Moun ki gen zòrèy! Moun ki gen zòrèy pou tande! Amèn! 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 Alelouya! Oh! Tande! Travay la kòmanse fèt nan mond lan. Gen anpil homme de Dieu ki prale. Y ap fin preche yo prale. Y ap fin pwofetize yo pral. Alelouya! Ah! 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 Prale! Yo prale! Yo prale! Alelouya! Yo prale. Yo pral fè wout yo. Alelouya! Yo pral fè wout yo. Yo pral fè wout yo. Yo pral fè wout yo. Yo prale, yo prale. Ay! Yo prale. Prale! M wè gon tab, m wè gon sal ki ranje. Hey! Alelouya! Gloire à Jésus! M wè gon sal ki ranje. Gen de fanm de Dye, gen de sèvitè de Dye k ap apwoche, ap apwoche. Epi m wè gen de zanj ki kanpe, k ap resevwa yo, k ap akeyi yo. Pandan nou menm n ap kriye, nou pral fese kò nou atè. Dlo yo va rann temwanyaj, jaden yo, rivyè yo va rann temwanyaj. Oh! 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 Amen! Pastè Gregory Toussaint. Pèp Shekinah, sa w ap tande a, tande l rapid. Alelouya! Alelouya! Glwa a Jezi, amèn! Prese, prese! Gon on amèn, gon nyaj nwa k ap anvayi solèy la. Alelouya! Alelouya! Gloire à Jésus! Amen! Hey! Mèsi Senyè. Li son pou lagè. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Prezidan. Leve de men w anlè, kriye alelouya glwa. Pase di cheriben. Kriye alelouya glwa. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Cheriben di prezidan an tonbe deja. Bon, menm si prezidan an ta debake l chita la lè cheriben desann, m ap di cheriben, cheriben di w prezidan w ap tonbe. Fini. Lapè Bondye avè w. Kriye alelouya glwa. E m ap redi l, tout lè peyi a te cho, peyi bloke, alelouya glwa, moun pa ka soti, te konn gen sèvis la, cheriben desann, m pa janm pale de sa, paske m pa woulibè. Lapè Bondye avè w. Mwen tann se lè tout bagay rantre nan silans, pandan tout bagay ap mache. Pwofesi cheriben te bay jedi swa. M pap menm tounen sou li paske sa m di a la fèt. Prezidan ou tonbe deja. Lapè Bondye avè w. Mwen m pa pale pou m pale, kriye alelouya. Kriye alelouya. Lapè Bondye avè w. Mwen pale sa mwen k ap jete w men m wè ou ton. Lapè Bondye avè w. Wi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Mwen di l e m siyen anba l. Yo mèt desann Lisifè. Lapè Bondye avè w. Desann Mèlkyò, Melchidaèl, Bayosyas. Lapè Bondye avè w. Tout dyab ki gen sou tè a. Cheriben di prezidan an tonbe de. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Yon Akab mako ap on Eli. Sa k genyen? Sa se di. Lapè Bondye avè w. Prezidan an tonbe. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Wè menm si prezidan ta debake l chita la lè cheriben desann, l ap di cheriben, cheriben di w Lapè Bondye avè w. E m ap redi l, tout lè peyi a te cho, peyi Lapè Bondye! Moun pa ka soti, te konn gen sèvis.